Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an nou vin fè yon ti videyo, malgre jounen an, m pa ka di jounen an, jounen an te yon bèl jounen parèy, men syèl la te ka pi bèl toujou, men kòm nou konnen, moun yo gen aktivite yo y ap regle, y ap bat kò yo, nou konnen y ap spray, gen chemtrail, yon bann vye pwodui chimi y ap spray nan syèl lan, y ap goumen avèk solèy lan, antouka, yo vle pran plas kreyatè an, but manman lanati pral montre yo, pral montre yo trè byento sa k ap pase. Tout se mannigèt. Pa bliye nou nan yon sosyete, nou nan, kòman m te ka di sa, nou nan yon vi, men se kòmsi se yon stage, movie k ap fèt. So gen anpil bagay se senaryo k ap regle, but at the end of the day, à la fin du jour, linivè an toujou rete linivè, pa gen moun ki ka depase l. Ok, so jodi an n ap fè ti videyo sa, se konsènan, le sujet se konsènan moun ki vrèman, kòman m te ka di sa, ki vrèman anvi oubyen ki bezwen entegre yo nan la spiritualité. Epi ou ka wè yo gon swaf pou li. Se vre, men an menm tan tou, yo vle antre sou chemen spiritualité an, men an menm tan tou yo vle kenbe tout kalite konsepsyon, tout kalite mès, tout kalite sa ke Matrix, sistèm Matrix lan ba yo. Non, li pa ka konsa. Si ou vle vrèman fèm, kòmsi nan antre nan spiritualité ou, kòmsi gon yon spiritualité ki pur, ki, kòm m te ka di, sen, pur, jan yo di l lan, ki sakre, so ou pa ka kòmsi vle, se kòmsi ou gen de balèn nan men w. Ou vle antre nan vi spiritualité a, e ou vle nan menm sosyete Matrix system san w ap viv selon etnik yo, li pa mache konsa. De tout fason, spiritualité se yon bagay sakre li ye. So, si vrèman kòmsi ou swaf, ou vle fè eksperyans la, se yon bagay ke ou vle travay sou tèt ou pèsonèlman. Se pou antre kòmsi vrèman konekte w avèk tèt ou, avèk ou menm, vrè ou menm, vrè idantite w. Lè yo di higher self, tèt ou nan, kòm your higher self. Ah, lè w antre anndan w, kòmsi nan nanm ou, konekte avèk nanm ou, e de la vrèman, se la linivè an. Linivè an kòmanse ouvè pòt pou ou, ouvè je w espirityèlman. Twazyèm je, lè yo pale twazyèm je ki se pineal gland nou, nan sèt gland nan kò nou, pineal gland nou, se sa k pi enpòtan. Twazyèm je, so anpil fwa yo ba, gen lòt moun ki ba l lòt non, fè nou panse lòt bagay, men se vrèman twazyèm je nou. Twazyèm je nou vin ouvè, nou kòmanse konprann anpil bagay, nou kòmanse kesyone bagay ke nou pa t ap janm, nou pa t ap janm oze kesyone, nou kòmanse vin ap wè anpil bagay pa fè sans pou nou. Se la kòmsi w nan spiritualité, kote linivè an, lanati ap gide w, ap travay avè w. Se poutèt sa, li trè enpòtan pou nou pa swiv tout vag. Li pa bon pou n ap swiv tout foul. Paske gen diferan tip de spiritualité. Gen yon bann fake spiritualité tou ke Matrix system nan sosyete an etabli ki se pa sa li ye vre. Tankou relijyon, relijyon se yon fo fòm de spiritualité li ye, se yon bagay ki kreye pa lòm, se pa vrèman spiritualité sakre an. E osi tou gen lòt bagay ki kòm ki de kilt, des affaires de même, yo di w se spiritualité. Trè enpòtan paske vrèman spiritualité a l kòmanse anndan w, li kòmanse nan ou. Li kòmanse ant ou menm avèk egzistans ou. Li divin, li sakre, pa gen manti nan sa. Anpil fwa yo fè nou panse, yo fè nou konpare spiritualité avèk kòmsi yon bagay ki mistik, ki dyabolik, whatever. Se pa vre. Se pa vre. Premyèman, baz spiritualité ou sipoze lanmou. Premye lanmou ou sipoze gen an se pou tèt ou. Ou sipoze tèlman konfòtab avèk tèt ou. Se tèlman, tèlman kòmsi alèz avèk tèt ou. Se premye lanmou an. Apre sa, menm enèji lanmou sa, menm vibrasyon lanmou sa, menm frekans lanmou sa, se lanmou sa ki dwe pataje avèk lòt moun alantou de ou menm. Konprann sa, paske spiritualité, vrèman, yo mal ban nou enfòmasyon. Bon, se nòmal paske yo pa janm ban nou enfòmasyon ki nan avantaj nou. Yo toujou ban nou enfòmasyon pou yo gade nou kòmsi yon bann egare. So, se poutèt sa nou toujou di, ou p ap janm atann pou aprann vrè istwa lè se enmi w ki ekri tout bagay ou jwenn. Se poutèt sa nou nan moman de revèy, nou nan moman de revelasyon, nou nan moman de verite, paske gen twòp manti ki bay, e la nou rive nan yon tan kote linivè li menm, lanati, l ap dekòtike tout bagay, l ap mete tout bagay devan je nou. Alò, pa gen ankenn manti nan sa. Spiritualité, li kòmanse nan ou menm, nan nanm ou. Lè yo di konsa, gen espri de disèneman, trè enpòtan. Lè yo di kòmsi, lide w, lè lide w di yon bagay, pa sispann. Sispann kòmsi kite nou ale tankou bann ti maryonèt adwat agoch avèk dè zide. Nou pa ka nan vle fè espirityalite epi pou n ap pouse mouvman oubyen konsepsyon Matrix lan ban nou. Tout sa Matrix lan bay, li pa ka spirityalite, li ka enspire de divinite spirityalite, men li pa sa vre. Paske Matrix lan, tout objektif Matrix lan, sistèm sa, se pou li dekonekte nou, fè nou sipoze fè tout sa ki kòm le contraire de la spiritualité. Spiritualité, fò toujou nan yon nivo de haute vibration. Fò toujou nan yon nivo de pozitivite. Tout bagay Matrix la baze sou sa ki pi lo, dimansyon ki pi ba. Sa vle di ke tout makak n ap fè anpil fwa, jan m di nou an, kèlkeswa l te bon ou pa bon nan Matrix lan, se Matrix lan ba li, li pa ka spiritualité. Alò, si w vle fè spiritualité, tape nan ou menm e konn tèt ou. Ankò yon lòt fwa, onè respè, se sa m te vle pataje avèk nou.